Bonjou, bonswa la fami Monat. Bonjou, bonswa zanmi Monat. Bonjou, bonswa moun Monat mwen yo. Bonswa, bonjou moun YouTube mwen yo. Ey, kòman nou ye? Mwen konnen sa fè lontan ke nou pa wè m sou YouTube. Ben la, mwen twouve yon lòt anplwa kounye a. Se pa sèlman YouTube ki travay mwen, ok? Mwen mande nou yon gran ekskiz dèske nou pa wè m, nou pa tande m sou YouTube. Se paske mwen ap fè yon travay estrawòdinè. Mwen ap fè yon travay ki pran tout tan m e yon travay de rèv, ok? Rèv sa, mwen vle reyalize li, so m ap travay pou sa. Ebyen, ok, kòm mwen te fè yon videyo deja, mwen te fè nou konnen ke mwen ap travay avèk yon konpayi ki rele Monat. Monat la se yon pwodui ki bon pou cheve natirèl, tout tip de cheve. Tout tip de cheve, nou gen pwodui pou yo, nou gen tretman pou yo. Ou menm jan m te di a, cheve bò tèt manje, cheve moun ki pa gen mitan tèt, moun ki chòv, gason k ap chòv, pwodui pou chen, ou menm ki gen chen w ap okipe chen w, ebyen ok, nou genyen tretman sa pou ou. Ou menm ki genyen tach, bouton, lota, egzema, mayas, ebyen ok, nou genyen pwodui pou ou. Ou menm ki genyen varis, tout sa yo, mwen genyen pwodui pou nou. E YouTube, mwen ap di nou tout mèsi. Mwen kontan dèske nou pral gade videyo sa e nou pral tande tout sa ke mwen pral di nan videyo sa. Ebyen, ok, dakò. Mwen te pote pwodui cheve a pou nou deja. Kounye an, m ap pote pou nou pwodui pou po, pou fè po nou bèl, nou wè jan n ap gade la, san filtè. So, avèk pwodui Monat yo, ou menm ki gen tach, ou menm ki gen bouton, ou menm ki gen lota, ou menm ki gen mayas, ou menm ki gen egzema, ou menm ki gen mak pitit, ou menm ki gen varis. Rele m, rele m, rele m, rele m, ekri m, ekri m, ekri m, di m ou bezwen nimewo telefòn mwen, di mwen ou ta renmen sèvi ansanm avèk pwodui sa yo, ok? N ap gade la, n ap wè cheve m, ok, la, mwen pa vin pale de cheve a jodi a la. Mwen te pale de li deja. Ebyen, jodi a la, mwen pral fè yon woutin pou nou, timoun, ok? Mwen pral fè yon woutin pou nou, mwen pral montre nou kòman ke pou itilize pwodui Monat la nan vizaj ou, nan tout kò ou, pou ou menm ki bezwen fè po bèl, ou menm ki bezwen fè po fen, ou menm ki bezwen fè po waw, e limine, ebyen, ok, dakò, Monat la li menm pou tout jan de bagay sa yo. Nou genyen sa li menm se yon mask, ok? N ap gade la, se yon mask, li make mask exfoliant sublimateur. Ou menm ki bezwen sublime po ou menm jan ansanm avèk mwen, jan w wè po m klere a la, rele m. Nou pa gen pwodui pou douko, non. Nou pa gen pwodui pou douko, nou gen pwodui ki pou fè po bèl, ki pou fè po fen, ki pou fè po klere. So, ou menm ki gen pil bouton, ki tout la sent jounen w ap pede fè makeup, w ap bouche mak bouton sa yo, ebyen nou genyen pwodui pou sa. Premyèman, mwen te montre nou sa ki se yon krèm. Li menm, sa li menm, se revitalizing esans lan. Sa se yon esans. Kòman ke yo di w pou itilize l? Yo di w konsa, avan de w itilize l, fòk pou li menm li la pou l netwaye po w, ok. W ap vèse yon gout nan men w, epi ou chofe l anba men w, fwote l, ou fwote l, fwote l, epi ou pase l nan vizaj la delikatman, epi ou mete l, ou rete, jis kite l nan vizaj lan jiskaske w al dòmi. Ou pa bezwen rense l apre, paske fò w kite l nan vizaj lan pou li kapab travay, pou li kapab manje tout pè ou gen andedan w, mak, kòman jan yo rele bagay sa. So, li menm li la pou tout sa. Apre sa ankò, sa li menm se savon an. Ok, nou gen se yon krèm netwayan kremeux. Se yon netwayan kremeux li ye, se krèm nan ke li ye, ou menm se yon savon. Yo di konsa ke pou aplike une petite quantité sur peau humide, ok, fòk ou mouye vizaj ou avan. Epi yo di aplike en massant délicatement le visage et rincer à l'eau tiède. Compléter avec le traitement revigoritant de Monat. Ok, se yo menm sa mwen montre nou deja, se krèm nan. W ap lave vizaj ou epi w ap rense vizaj ou ansanm avèk yon ti dlo tyèd. Epi apre sa ankò, w ap pase la madam isit ki se revitalizan esans lan, sa yo sot di an, w ap kite li nan vizaj lan. Epi apre sa ankò, li sòt de yon tretman, jan yo di a. Apre, w ap rense l ankò. Lè ke ou fin pase l nan vizaj la, kounye a w ap rense l. Apre sa, w ap pran mesye mask la. Nou wè, li make, m pa konn si nou ap wè byen, li make pou tout tip lè po. Tous les types de peau, ok? Epi apre sa ankò, lè w fin pase li, ou jis ap kite li nan vizaj ou pou l travay, pou l fè rezilta ke ou menm w ap chèche a. Ou wè vizaj mwen? Ebyen ok dakò, ou menm ki bezwen kòman ke mwen prale kontinye ansanm avèk sa, ann ale ansanm avè m, mwen eksplike nou kòman n ap sèvi ansanm avè l, kounye an mwen pral montre nou kòman pou n sèvi ansanm avèk li. Ann ale ansanm avèk mwen, mes chers amours. Ok dakò, nou prale, n ap kòmanse ansanm avèk sa, mes chers amours. Jan ke yo di a. Nou konnen pwodui Monat la, li toujou gen yon ti tep ladan l. Fòk nou retire l pou nou ka sèvi ansanm avè l. Yo di konsa ke pou pase li nan vizaj la avèk yon ti dlo, mwen mouye vizaj mwen. Ok. Epi, yo di m pa mete yon ti kal nan men an. Li di timoun. Epi m ap pase l delikatman. Timoun li soup anba menm. Li soup anba menm mes amours. Ok timoun, mwen gon bagay mwen ap swiv la, yo di konsa, yo di li bon ni pou po sèch ou sansib. Depi w po sèch, li sansib, ou kapab sèvi ansanm avèk li, ok? Mwen menm po m sansib, se sa fè se li menm mwen chwazi. So, mwen fin pase l kounye an la, epi sa m pral pase, mwen pral pase skin nan, m pral pase esans lan, ok? Ann ale ansanm avèk mwen. Woy! Li di, timoun, mwen pa ka louvri l. Ok? Li gon ti tapa. N ap retire l. Ya. Kounye a mete yon ti kal nan men m. Se sa yo di. Timoun nou wè. Li difisil pou tonbe. Ok. Pa bezwen anpil. Yo di konsa. Sa k fè nou wè, mwen fèmen zye m, paske yo di fè trè atansyon pou l pa tonbe nan popyè zye a, ok? Kounye a m ap rense l. M ap rense li. M ap retire dlo. Non. Èske nou wè vizaj la? Ok. Kounye a, mwen pral sèvi ansanm avèk Mademoiselle Max la. Ouy. Nou wè kòman l ye? Ok. Mwen fin ba dezyèm pati a. M pa konnen nou ka wè vizaj la. Ouf. Men ni timoun. Yo di nou konsa ke appliquer délicatement sur peau propre et humide par mouvement circulaire et en évitant le contour des yeux. Laissez agir 5 minutes et rincez à l'eau tiède complètement votre routine de soins de la peau avec les produits Monat. Utilisez un ou deux fois par semaine. Kisa yo di la? Yo di nou konsa ke pou nou itilize li 1 ou 2 fwa pa semèn. Si w vle sèvi avè l yon fwa pa semèn oubyen 2 fwa pa semèn, sa depan de vizaj ou. Mwen menm, mwen sèvi avè l yon fwa pa semèn. Epi w ap aplike l nan vizaj lan, ok, dousman, dousman, dousman. Epi w ap kite li fè 5 minit nan vizaj lan, epi apre sa ou rense l. Tout sa yo di w, ok. Mwen fin ba dezyèm pati a. M pa konnen nou ka wè vizaj la. Ouf. Men ni timoun. Yo di nou konsa ke appliquer délicatement sur peau propre et humide par mouvement circulaire et en évitant le contour des yeux. Laissez agir 5 minutes et rincez à l'eau tiède. Complétez votre routine de soins de la peau avec les produits Monat. Utilisez un ou deux fois par semaine. Kisa yo di la? Yo di nou konsa ke pou nou itilize li un ou deux fois par semaine. Si w vle sèvi avè l yon fwa pa semèn oubyen de fwa pa semèn, sa depan de vizaj ou. Mwen menm, mwen sèvi avè l yon fwa pa semèn. Epi w ap aplike l nan vizaj lan, ok, dousman, dousman, dousman. Epi w ap kite li fè 5 minit nan vizaj lan, epi apre sa ou rense l. Tout sa yo di w. Ok, mes amours, 5 minit lan pase. Kounye a mwen pral rense vizaj mwen. M santi figi m soup. Ok. Kòman nou wè vizaj la, timoun? Vizaj la. Kòman nou twouve vizaj lan, timoun? Ok. Ebyen ok dakò mes chers amours, se la mwen mete fen nan ti videyo sa mwen te pote pou nou, pou nou te kapab wè ak ki pwodui mwen sèvi pou vizaj mwen nan konpayi Monat. Mwen pa nan Monat senpleman pou mwen just manje lajan Monat, men mwen sèvi ansanm avèk pwodui Monat yo tou. Ou menm ki ta renmen antre nan Monat pou fè lajan nan Monat, pou sèvi avèk pwodui Monat yo, ebyen ok mes chers amours, ekri mwen, rele mwen pou nou kapab jwenn jan de pwodui sa yo ke mwen menm m ap sèvi a. Menm jan nou wè m ap fè cheve m bèl ansanm avèk pwodui Monat la, epi se konsa tou mwen menm m ap fè vizaj mwen bèl ansanm ak pwodui Monat la. Tchaw! Se la mwen mete fen nan videyo a, mwen di nou mèsi avèk ou menm ki pral gade videyo sa e ki ap renmen videyo sa, ki ap ba l yon like, ki ap kòmante. Epi ekri m pou nou konn plis toujou de konpayi a.